Gon lòt bagay ankò ki fè nou echwe. Imaj nou genyen de demokrasi a, li ilizwa. Sa nou panse demokrasi a ye a, e pa sa l ye vre, li pa egziste nan okenn lòt peyi sou latè. E anplis, li disfonksyonèl. Nou konfonn demokrasi ak anarchi. Paske demokrasi a pa yon absans de règ, li pa yon absans de yerarchi, dotorite. Se pa sa l ye. Pa gen okenn kote sou latè pou w fè sa w vle, lè w vle, jan w vle, kote w vle, ak moun ou vle, epi pou sa mache. Menm anndan fwaye w li pa konsa. Nou toulède granmoun wi, men si w vle sa mache, gen anpil règ pou respekte, gen limit pou respekte. Si w vle fè sa w vle, ou ka renmen l se vre, men, humm, m pa bezwen di w pou yon peyi.